Ou toujou tande moun di, fòk ou salye avan ou antre. Men, se poukisa? Nan anpil tradisyon ayisyen, salye se yon siy respè. E nan anpil lakou vodou, gen moun ki kwè ou pa antre nenpòt jan. Ou salye pou montre respè pou moun ki la, pou espas la ak pou tradisyon an. Se menm jan an ou ta salye lè ou antre lakay yon moun. Se poutèt sa, anpil moun konsidere salye kòm yon kesyon edikasyon ak respè. Ou menm, èske ou toujou salye lè ou antre yon kote? Oubyen, èske ou toujou salye yon moun dabò anvan ou pale avè l? Di m li nan kòmantè a. Mwen menm, m p ap ba w manti. Depi yon moun pase sou mwen ou pa salye m, ou mèt di m nenpòt bagay aprè sa, m p ap reponn ou. Yo panse tout vodouyizan se ougan ak manbo. Se yon bagay anpil moun kwè. Men, se pa vre. Menm jan tout moun ki ale legliz pa pastè, se menm jan tou se pa tout moun ki pratike vodou ki se ougan oubyen manbo. Anpil moun senpleman swiv tradisyon an, yo patisipe nan seremoni oswa respekte eritaj fanmi yo. Ougan ak manbo se yon moun ki resevwa fòmasyon ak yon responsablite espesyal nan tradisyon an. Se poutèt sa, li pa kòrèk pou mete tout pratikan vodou nan menm kategori. E ou menm, èske w te deja konnen diferans sa? Di m li nan kòmantè a. Èske w konnen gen anpil Ayisyen ki pa pratike vodou, men yo respekte vodou? Ou remake sa? Men poukisa? Pou anpil moun, vodou pa sèlman yon relijyon. Li se yon pati nan istwa, kilti ak eritaj Ayiti. Gen moun ki pa pratike l ditou, men yo rekonèt enpòtans li nan listwa peyi a. Gen lòt ki pa dakò ak kèk pratik, men yo toujou mande pou yo respekte moun ki chwazi fè chemen sa. Se poutèt sa, sijè vodou toujou kreye anpil deba ann Ayiti. E ou menm, èske w dakò ke yon moun ka pa pratike vodou, men li respekte li? Di m li nan kòmantè a. Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa? Poukisa yo limen balèn nan vodou? Anpil moun just wè yon balèn limen. Epi yo imajine anpil bagay. Men, nan tout tradisyon espirityèl, balèn reprezante limyè. Li ka sèvi kòm yon senbòl lafwa, lapriyè, oswa konsantrasyon. Se pa sèlman nan vodou yo itilize balèn. Nou jwenn balèn nan anpil lòt tradisyon ak relijyon atravè mond lan. Men, jodi a toujou, anpil moun wè yon balèn limen epi yo panse sèlman ak mistè. Èske ou te konnen sa? Di m li nan kòmantè a. Jodi a, anpil moun ap fete fèt Ti Jan nan vodou ayisyen. Men, se kiyès Ti Jan ye? Anpil moun tande non sa, men yo pa konnen vrè siyifikasyon li. Nan anpil tradisyon vodou, Ti Jan se yon figi espirityèl anpil pratikan respekte. Yo konsidere l kòm yon espri ki gen pwòp wòl pa l, menm jan ak tout lòt lwa yo. Men, gen yon bagay anpil moun pa konnen. Se pa tout sosyete vodou ki pratike menm tradisyon an. Se poutèt sa, fason yo sèvi Ti Jan, chante pou li, selebre fèt li, ka diferan selon kote w ye ak tradisyon ou swiv. Se youn nan bagay ki fè vodou ayisyen tèlman rich nan kilti ak istwa li. E ou menm? Kijan w konn tande pale de Ti Jan? Oubyen, kijan ou konnen Ti Jan? Di m li nan kòmantè a. Gen yon kesyon anpil moun toujou ap poze. Poukisa moun pè ale nan simityè lannwit? Pou kèk moun, se sèlman yon kote yo antere moun. Men, pou lòt moun, simityè a gen yon gwo valè espirityèl. Se poutèt sa, nan anpil tradisyon ayisyen, yo toujou trete simityè avèk anpil respè. Men, gen yon bagay ki enteresan. Anpil moun pè simityè lannwit. Men, yo pa menm konnen poukisa yo pè l. Èske se paske yo tande anpil istwa de simityè depi yo piti? Oubyen, èske se paske moun toujou asosye simityè ak mistè? E ou menm, èske w ap antre nan yon simityè poukont ou a minwi? Di m li nan kòmantè a. Èske ou konn tande pale de Granny Simba? Kiyès li ye nan vodou ayisyen an? Ann dekouvri sa ansanm. Lè w pa gen manman, ou tete grann. Ebyen genyen grann Simba, li menm se anba dlo l rete. Se li menm ki fè pati de nanchon Simbi yo. Li se madan mèt Simbi Danwezo. Byenvini sou paj MB Honda Bizè. Jodi a n ap pale de vodou. Gen yon non anpil moun pa tande souvan, ki se Granny Simba. Granny Simba se yon non kèk pratikan vodou konn site nan pwòp tradisyon pa yo. Men, li pa popilè menm jan avèk kèk lwa tankou Legba, Èzili Freda, Èzili Dantò, Danbala, Ogou Feray. Nan vodou, gen anpil branch ak anpil fanmi espirityèl. Se poutèt sa, gen kèk lwa oubyen espri ki ka byen konnen yo, ki ka byen konnen nan yon zòn, men ki pa nesesèman konnen tout kote. Se sa ki fè, de moun ka pratike vodou pandan plizyè ane san yo pa janm tande pale de Grann Simba. Sa pa vle di non an pa egziste. Sa montre pito divèsite ki genyen nan vodou ayisyen. Si ou soti nan yon fanmi oubyen yon sosyete ki konnen Granny Simba, ou ka pataje sa ou aprann yo avèk respè. Paske konesans yo konn diferan selon tradisyon yo. Èske ou te deja konn tande pale de Granny Simba? Si wi, di sa ou konnen yo nan kòmantè a avèk anpil respè. Èske ou konn tande pale de Èzili Boran? Li pa youn nan non moun tande pi souvan yo. Men, li gen anpil mistè dèyè li. Èzili Boran se yon lwa ki soti nan peyi Dawoumen. Rit Èzili Boran se petwo, menm jan ak Dantò. Lwa petwo yo se yon seri de lwa cho, se yon seri de lwa agresiv. Byenvini sou paj MB Wanda Bizè a. Jodi a ann dekouvri ansanm kiyès Èzili Boran ye nan kèk tradisyon nan vodou ayisyen an. Lè yon moun tande pale de fanmi Èzili a, anpil moun konnen Èzili Dantò oubyen Èzili Boran. Men, fanmi Èzili a gen plizyè lòt manifestasyon selon tradisyon yo. Nan kèk sosyete vodou, yo pale de Èzili Boran kòm youn nan manifestasyon fanmi Èzili yo. Sepandan, fason yo dekri li ak wòl yo ba li ka diferan selon kote ak tradisyon yo. Se sa ki fè, ou ka tande yon moun pale de Èzili Boran, sepandan, gen yon lòt pratikan ki pa janm tande pale de non sa ditou. Sa pa vle di youn gen rezon epi lòt la pa gen rezon. Sa montre richès ak divèsite vodou ayisyen an. Se poutèt sa, lè n ap aprann sou vodou, li enpòtan pou n respekte diferan tradisyon yo, epi evite panse se yon sèl fason ki egziste sèlman. Ou menm, èske ou te deja tande pale de Èzili Boran? Nan tradisyon pa w la, kisa yo aprann ou sou li? Pataje opinyon w avè m nan kòmantè a. Se te MB Wanda Bizè. Si w renmen aprann plis sou istwa ak espirityalite ayisyèn, pa bliye swiv paj la. N ap wè nan yon lòt videyo. Ayibobo!